Bwa Kale, donk nòmalman nou deja repare viktim nan. Donk e se si sou sèt baz, viktim nan antann li menm, li di ke mwen mezanmi m lave men m tankou Pilat nan kad dosye sa. Donk aspè sivil la, li menm, li deziste e li di li pa pouswit li ni jodi a ni demen si Dye vle. Jiskaske li mouri, pa gen pou li pouswiv misye ankò nan kad dosye sa. Kounye a, poukisa yo kenbe l toujou? Bon, kòm ou konnen, donk, kòm Mèt Jos vient de dire tout à l'heure, donk lè yon enfraksyon pwodui. Donk, yon lòt fwa nou salye laprès ekrit, pale e televize ki ap fè yon travay kolosal atravè peyi a. Donk nou salye kouraj tout jenn gason sa yo ki konprann san yo menm e vwa sila yo ki pa ka vole wo yo rive kote vwa a sipoze rive. Antretan, nan kad dosye ki gen rapò avèk Bwa Kale, nou se defansè moun k ap asire defans Bwa Kale sou kesyon vwa de fè ki te koze sou yon sèten Rico, Rico Philus. Donk, nou nan nivo pa nou, nou te antreprann tout demach apwopriye yo pou nou te pèmèt aske Bwa Kale te rive e soti anndan prizon ke li ekoure e sa fè 5 jou. Malerezman, malerezman, pou dè rezon dòd politik, pèmèt mwen m di l, pou dè rezon dòd politik, e Bwa Kale ankò ekoure e o gadavi e di komisarya de Wanament. An nou mete moun yo klè non avoka, dòd politik. Dòd politik, nou kapab di dòd politik paske etap ki rekòmande pou l te libere yo, nou franchi yo. E de moun ki te gen diferan yo, yo trete sou diferan yo, e de la etan genyen yon dezisteman ki delivre, e pati a deziste e kontre tout fòm de pousuit jeneralman kèlkonk. Selon ou menm ki sa ki ta va akoz sa? Sa ki ta va akoz sa, se de pa e konsyans yo ki repwoche yo de fè ki pwodui an. Paske Bwa Kale e mesye Rico, se 2 moun ki t ap fonksyone. Donk se 2 moun ki te fonksyonèl, donk pa enpridans e pa mank de dimansyon, yo te rive twouve yo nan altrakasyon ki te sisite sa k pase a. Donk konsyan de sa, yo konsyan de sa, yo menm, yo antann pliye e lese e yo antann pliye e pa la swit yon dezisteman te delivre pa mesye Philius Rico ki te viktim de la pa de de la pa de Bwa Kale. Nou kapab konstate l, nou kapab konstate l. Vwala, nou kapab konstate l, se dezisteman. Donk, e nan kad yon dosye parèy, e jan m te di l tout o debi a, se yon dosye ki genyen de aspè anndan l. Gen yon aspè sivil e gen yon aspè penal. Toujou aspè sivil la lye avèk reparasyon o prejidis koze. Sesi di, e enfraksyon ki koze a, li sijè a dè domaj e enterè. E pa la swit, nou menm, nou te aji an konsekans e fè aske Rico Philius te repare. E odela de reparasyon an, li delivre yon ak de dezisteman ki di ke li dezangaje l e li pa antann pouswiv Kadichon Diemèt di Bwa Kale. Malgre ak de dezisteman sa a, de pa rezon politik kache, don, oubyen de pa enterè kache ki genyen de la pa de sèten otorite nou ta kapab di nan sistèm jidisyè ayisyen an, yo pa antann pèmèt aske mesye a libere jan tout kominote a, jan tout popilasyon k ap soufri a te antann sa. E an depi de tou, nou pa te rete san ryen fè, gen de dilijans e ke n te fè pou n te wè kòman kèlkepa nou ta kapab sòti avèk Bwa Kale. Malerezman, e pou nou menm, se pa lalwa ki triyonfe. Petèt se desizyon patikilye, se yo aji avèk dòt bagay an lye plas pou pèmèt aske Bwa Kale viktim. Jounen jodi a, nou kapab konsidere Bwa Kale kòm yon viktim. Kòm yon viktim paske moun lan la fè avèk li an, antann pliye e mande gras pou Bwa Kale. E vwala ke Bwa Kale ankò gade e koure o komisarya de Wanament. Kounye a, rezon k fè yo kenbe l toujou a, kisa l ye mèt la? Non, yo kenbe l pou la senp e bòn rezon enfraksyon k koze a gen yon aspè penal anndan l. Ò, nou konnen aspè penal la se pou tribinal la. Aspè penal la, li rete nan apresyasyon tribinal la. Donk sa fè ke yo ka toujou, yo menm, mezentèprete sa k pase a e antann aske yo fè Bwa Kale peye pri a. Donk, m panse se rezon sa a ki motive enstans konsène yo ki fè yo pa antann libere Bwa Kale. Donk, pou nou, nou estime e sa k pase a, sa k pase a, e si yon moun se lalwa w ap fè, ou ka analize. E se sa k fè lè gen yon fè ki pwodui, lesansyèl pou jiris lan oubyen pou moun k ap apresye fè a, se gade kontni sa k pase a. Se jije ofon sa k pase a, èske regilyèman, nan sikonstans fè a pase a, èske moun nan te anime pa de bòn fwa oubyen moun nan te de movèz fwa. Èske regilyèman, èske regilyèman moun sa te gen santiman, ou di mwens li te pataje avi pou l te komèt yon tèl enfraksyon. E se odela de sa, odela de sa yo, lè fè, lè konpilasyon an fèt e o final, jistisyab, e moun ki kap rann desizyon an vin dekouvri an entansyon moun nan te manifeste nan kad sa k pase a lè sa a, yo ka deside sou sò moun nan. Selon ou menm mèt la, kenbe Bwa Kale toujou nan prizon, e li pa ta gen rapò avèk tè sa a ke l te monte sou li a? Wi, m panse se yon bagay ki, timoun ki pi piti la a, kapab eksplike l, kapab eksplike l, pou la senp e bòn rezon, nou konnen espas sa a se yon espas, e kèlkeswa moun ki pretann e vin envesti w ladan oubyen vin fè kwakseswa, ou deja gen yon gwoup de moun ki anfas ou dofis, paske gen de fòt enterè la, e gen de moun, gen de enterè kache, e enterè sa yo a, yo sa e la, yo de pa e dot. Donk, e atravè dirijan ke n gen yo, nou konnen, nou konnen konbyen dirijan nou yo te, e de pa konivans yo avèk miltinasyonalis yo, yo e ap chache a tou pri akapare espas la e livre l a CODEVI. Donk, m panse se tout bagay sa yo, lè n makònen yo ansanm ki vin bay enterè pou kenbe mesye Kadichon ankò nan gadavi. Mèt Mackendy, ou gon bagay w ap di? Wi, wi, non, men sa m te vle di. Alò, fòk mwen salye laprès pale, ekrit ak televize ki la prezan, e felisite yo pou kouraj yo, pou gwosè travay ke yo menm y ap fè nan kominote a. Donk, de pa sa mèt la sot eksplike la, jan l sot fè istwa kesyon an. Paske nòmalman, lè gen yon enfraksyon ki pwodui, gen 3 eleman ki karakterize yon enfraksyon. Depi gen absans youn nan yo, otomatikman ke enfraksyon an tonbe. Donk, i gen non sèlman eleman entansyonèl la, wè, eleman legal la, e eleman materyèl la. Donk, kisa ki eleman legal la? Eleman legal la, se tèks de lwa yo. Wè, eleman materyèl la, se sa, se ak ki pèpetre a. Men eleman entansyonèl la, se èske reyèlman ke moun nan te gen entansyon de fè bagay la. Donk, e se la nou di depi gen youn nan yo ki absan, otomatikman, enfraksyon an tonbe. Donk, e tout moun kapab di aklè, e se si, donk, menm moun ki viktim nan, donk, rive antann ni ke reyèlman ke Bwa Kale pa t gen yon entansyon pou te bay kou a reyèlman vre. E se sou baz sa ki fè ke yo bay yon dezisteman. Donk, malgre dezisteman an, donk lajistis ayisyèn pa antann koube pou pèmèt aske nou menm nou jwenn liberasyon Bwa Kale jan nou te swete l la. Men, en fè sèten, nouzòt kòm defansè, nouzòt kòm esklav de la lwa, nouzòt kòm avantgadis, donk nou di moun yo, n ap kontinye fè sa lalwa bay nou dwa pou nou fè, pou n tyen aske Bwa Kale li menm jwenn liberasyon li. Gen enfòmasyon nou ta va jwenn ki ta fè nou konnen ke yo prale Fò Libète avèk li. Sa w ap di antanke avoka Bwa Kale? Bon, se, donk se toutafè. Paske youn nan bagay ki pase, donk nan kad afè a, otomatikman ke jij lan li menm, donk li fin tande afè a, donk li gen pou l mezire konpetans li, e par la swit, otomatikman ke jij la fin mezire konpetans li, donk l ap defere afè a pa devan ki de dwa. Men ale Fò Libète se pa ankò la fen di mond, paske donk e jiska rive a Fò Libète se lalwa ki ap gen pou triyonfe. Wè, donk li mèt rive o Kap Ayisyen nan kou dapèl, se lalwa k ap gen pou triyonfe, e n ap rive jis nan kasasyon avèk dosye a. Paske youn nan bagay ki genyen, donk jodi an fòk lalwa triyonfe anndan peyi a. E nou tyen aske lalwa triyonfe. E nan kad dosye sa, donk i gen sa yo rele, donk yon sikonstans atenyant. Paske nòmalman, donk sa k rive a, Bwa Kale pa t nan pozisyon reyèlman vre, donk kote li te gen yon entansyon pou li te fè sa k pase a. Donk se pa malentandi, donk de manyè enprevize, donk pa enkonpreyansyon, fè a pèpete. Donk nou menm nou rekonèt sa. E par la swit ki fè ke nouzòt kòm defansè, nou chèche fè sa lalwa di nou pou n fè. Donk pale avèk viktim nan, e sesi degaje yon konsansis antre nou pou pèmèt aske donk nou repare sa k pase a. Jodi a, mwen m panse ke nou nan yon faz kote ke Bwa Kale, donk nòmalman nou deja repare viktim nan. Donk e sesi sou sèt baz, viktim nan antann li menm, li di ke mwen mezanmi m lave men m tankou Pilat nan kad dosye sa. Donk aspè sivil la, li menm, li deziste e li di li pa pouswit li ni jodi a ni demen si Dye ve. Jiskaske li mouri, pa gen pou li pouswiv misye ankò nan kad dosye sa. Kounye a, poukisa yo kenbe l toujou? Bon, kòm ou konnen, donk, kòm Mèt Jos vyen de di toutalè, donk lè yon enfraksyon pwodui, aspè sivil la se sa n fè la a, donk aspè penal la, li menm li rete nan apresyasyon tribinal la. E se la nan la pale de sikonstans atenyant la, paske fè ki vin, fè ki pwodui an, pa t yon bagay entansyonèl. Piske li pa t yon bagay entansyonèl, lè sa a moun nan li menm, donk, benefisye de sikonstans atenyant. Li vin ap benefisye sa yo rele yon sikonstans atenyant. Men mentenan, donk, jodi a, mwen vle di nan mikwo laprès, tout moun konnen dosye tè an Ayiti se yon gwo dosye. Depi w ap pale de tè an Ayiti, depi sou Desalin, lè Desalin te di, kote ki na moun ki pi piti yo, sila yo papa yo ak manman yo an Afrik la. E se sa k ap rapwoche nan peyi a, e se sou pawòl sa Desalin pral mouri. Jodi a, dosye tè nan Pitobe, nou konnen se yon gwo dosye li ye. Men nou menm, antanke moun ki konnen sa lalwa di, ki esklav lalwa, n ap rete doubout pou n mennen konba sa a, pou fè ansòt ke Bwa Kale li menm, li pa viktim, menm jan avèk Desalin, pa rapò yon pozisyon ke li genyen pou ke tè yo fè manje anndan peyi a pou n manje, se goumen sa ki ap mennen anndan peyi a. Donk, wè, donk se batay sa n ap mennen e n ap kontinye goumen pou pèmèt aske, donk, jij, komisè k ap apresye dosye a fè, an kèlke sòt, donk, pèmèt aske li menm, donk, i sèvi avèk lalwa pou fè ke Bwa Kale li menm i jwenn liberasyon li pou vin kontinye mennen aktivite kominotè ke li t ap mennen nan kominote a. Mèsi. Dakò, mèsi.